Hey guys, sa k ap fèt? So se Maestro Kerwill. Si w bliye non m rele menm ka. Mezanmi, jan nou konnen l deja, gon pwojè nou lanse ki rele Le Krèy a son prix. Se yon trè bèl pwojè nou gen pou n lanse trè byento. Men pou sa, n ap bezwen aktris e n ap bezwen aktè pou li. Men fòk moun yo gen kran. Nan sousi sa a, nou lanse 2 casting. Gen youn ki te fèt Kafou e gen youn k ap fèt Dèlma 33, jou k ap 10 avril la, samdi 10 avril. Mezanmi, Lovemy Vertus oubyen Konpa pral ba nou adrès lan avèk pri an. Mache bonè, vin bonè pou n vin nan casting nan. Pale avè yo. Ay fout, danje pou Brezil. Mezanmi, adrès la se Dèlma 33, anfas Pak Midori a, nan Chenou Bar Resto, ki akote lekòl Michel Dorcas. Michel Dorcas la. Egzakteman. Alò, men nimewo telefòn nan la, nou ka kontakte nou sou li. Epi mezanmi, mache bonè, lè a se 10 è. Ba yo pri a, ba yo pri a. Woy fout, 2500 goud. Vin bonè. Vin pran chans nou epi vin bonè. Maestro, m pa rete non. Enben, mezanmi, n ap tann nou samdi 10 avril, vin pran chans ou a 10 è nan maten. Si w bliye non m, rele menm ka. Ay fout, danje pou Brezil.